Yow, e bagay ki di anpil wi men, lòske w ap koze a yon ti fanm men, konprann ou renmen ti fanm sa epi w ap met minit sou telefòn, fè yon seri de sakrifis pou kapab arive renmen a ti fanm sa, w ap bat pou w kwaze ansanm avè l, epi w ap rele l pou konn kòman l ye, pou konn sa l regle, bagay sa yo. Alòske lè w rive nan pozisyon pou w al renmen a ti fanm sa men, kisa ti fanm nan pral di w? Oh, nou p ap ka renmen, se zanmi n ap ka ye. Yow, lè konsa w di tèt ou, waw, sa k ap pase konsa men? Si w renmen fanm nan, w panse fanm nan se renmen l pral renmen ansanm avè w, alòske li menm kisa l pral di w, se zanmi n ap ka ye, nou p ap ka renmen. Ebyen kite m di w frè m, a 90 pousan w konnen ou k koz sa men. Yon bagay konsa rive w, se ou menm ki koz. Se sa k fè nan videyo sa jodi an la m pote 2 erè pou ou ki koz olye pou ti fanm sa ta rive renmen ansanm avè w, se zanmi l di w n ap ka ye pito l vin wè w pa diy pou l renmen ansanm avè w menn ok. Alò mesye n konn sa l ye deja, depi n gen kesyon menn se pa ezite poze l nan kòmantè yo. Si w pa gen kesyon tou just boule seksyon kòmantè ak dife menn jis pou YouTube ka pataje videyo a rive pi lwen ke posib. E ou konnen pou ou King Love ye, pou sa King Love egziste menn. Yow, ede n pataje videyo pou yo rive pi lwen ke posib ok. Ann ale. Talè, talè ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout ok. Ann avanse. Avan m ba w erè ke w fè ki koz ti fanm sa friendzone w menn, m ap di w pa janm aksepte lè yon fanm di w li p ap ka renmen ansanm avè w, se zanmi n ap ka ye menn, pa janm aksepte sa nan men fanm nan baz. Se pa di w pral di l ou pa aksepte non, ou just siprime nimewo fanm sa sou telefòn ou, ou pa annafè avè l ankò. Sa se youn nan solisyon yo. Alò si ke ou menm ou ta vle sòti nan friendzone nan pou vin renmen a fanm sa, ou mèt di sa nan kòmantè yo, m ap pote yon videyo pou m montre w kòman pou sòti nan friendzone nan menn e pou vin arive renmen a fanm sa. Men sèlman fò w gen kran baz. Alò premyè erè w fè k koz fanm sa li menm li friendzone w baz, sè ke ou menm ou pa t dirèk nan entansyon w yo baz. Lòske w te fenk ap pale a fanm nan menn. Ou wè lòske w fenk kwaze yon fanm w ap pale ansanm avè l, fòk ou voye de sinyal ba li pou montre l kisa w vle menn, pou montre l la a ou pa vin pou jwe menn, men kisa w bezwen, men kisa w vle. Se pa di w pral gentan di fanm nan w renmen l, men w ap di l de pawòl ki pou montre ke gon bagay ou vle. Yeah, pa egzanp, lòske w ap pale a ti fanm nan la, ou ka just di l yon seri de pawòl konsa, pa egzanp, ou ka di l li nan sans ou anpil, ou ka di l san l al avè w anpil, ou wè sa m di w la menn. Sa vle di sa se yon seri de pawòl ou just di fanm nan pou fè l santi kote w ye menn, ou ka just di fanm nan li sanble a yon ansyen mennaj ou te genyen, ou ka di l li sanble a fiti madan mari w, tou sa. Lòske w ap di fanm nan jan de bagay sa yo menn, ou just montre fanm nan kisa w vle, fanm nan ap gentan wè aklè kote ke ou menm ou vle ale. Men si fanm nan pa klè menn, m garanti w baz sa se youn nan koz ki ka rann fanm nan li menm li kondwi w nan friendzone. Dezyèm erè ke w fè se ke ou twò janti a fanm nan menn. Tout sa fanm nan di w ou dakò ansanm avè l. Tout sa fanm nan di w ou aksepte ansanm avè l. Menm lè gen de bagay fanm nan ta di w la l gen rezon menn, pafwa se pou montre l li pa gen rezon baz. Konprann? E pafwa fòk ou trè serye tou, ou pran yon pozisyon, kanpe dèyè sa w di a pou montre l ke, konprann, ou kanpe fas a fas ansanm avè l. Paske ou menm kòm gason, ou se opoze fanm nan menn. Ou sipoze jwe wòl opoze a fanm nan baz. Pafwa gen de bagay li ka di ou gen dwa aksepte ansanm avè l, men nan majorite ka yo sipoze parèt opoze. Ou se maskilen, li se feminen menn. Ou konprann? Nou pa menm, nou pa ka pran menm pozisyon, nou pa ka jwe nan menm ekip. Ou wè sa m di w la non menn. Yow, sa vle di fòk ou tyen aske ou jere sa lakay ou menn. Lè fanm nan ap di yon seri de bagay pafwa, pran pòz, ou konprann, se teyat l ap fè, pran pòz li pa gen rezon, pran pòz sa l fè a pa bon, pran pòz w ap korije l. Ou wè sa m di w la menn, tout eleman sa yo ap koz ou vin parèt siperyè a fanm nan baz. Men otomatikman ke tout sa fanm nan di w ou aksepte ansanm avè l baz, m p ap ba w manti menn, fanm nan ap vin konsidere w kòm yon nèg ki fèb, l ap vin konsidere w enferyè avè l. E ou konnen byen pa gen fanm ki ta renmen pou l ansanm a yon nèg, epi pou nèg la parèt enferyè ansanm avè l menn. Yow, sa vle di sa se yon bagay fòk ou pridan menn, epi fò w gen kran tou lòske w ap pale a fanm nan menn pou montre l ke lòske li menm li ta vle w fè yon seri de bagay, ou pa fè sa l di w la men w fè yon bagay ki kontrè. Sa se youn nan eleman ki enpòtan anpil anpil ki kapab anpeche fanm nan li menm li friendzone w, li pran w pou zanmi menn. Twazyèm erè a se ke ou pa enprevizib menn. Depi w ap pale a yon fanm baz ou pa enprevizib. Fanm nan toujou konn kilè w ap rele l, li toujou konn kilè w ap ekri l, li toujou konn konbyen fwa w ap rele l, li toujou konn kisa w pral di menn sou yon seri de bagay. Lòske l poze w yon kesyon, li gentan prevwa ki repons ou pral bay. Yow, depi w wè w konsa ak fanm menn, m p ap ba w manti baz, lè sa a pa gen challenge menn, pa gen konpetisyon baz. Nan yon sitiyasyon konsa baz, m p ap ba w manti, fanm nan ap vin konsidere w kòm zanmi l paske l ap wè nou ka jwe nan menm ekip. Sa vle di jan de bagay sa yo baz, yo enpòtan anpil lòske w ap pale a yon ti fanm, fanm nan e pa ka ou k ap mande fanm nan kilè pou w rele l. Si w poko abitye ansanm avè l, ou ka toujou mande l èske w ka rele l kounya paske w anvi tande l, paske w poko abitye avè l. Men otomatikman ke w kòmanse abitye ansanm avè l, ou kòmanse pale ansanm avè l, menn, yow, pafwa ou ka rele l nenpòt 3, 4 fwa nan yon jounen, ou ka rele l 3, 4 fwa youn dèyè lòt, jis pou anmède l. Ou ka menm rele fanm sa nenpòt 10, 11 è diswa tou pafwa. Menm lè ou pa jwenn li, menm lè l pa reponn apèl ou just rele. Ou konprann, li jwenn apèl manke w. Tout bagay sa yo ap toumante fanm nan, fanm nan ap di, kèt, sa k ap pase konsa, kote m pran la? Ou wè sa m di w la non menn. Sa yo se yon seri de eleman ki enpòtan anpil anpil baz, m p ap ba w manti menn. Katriyèm erè ke w fè se ke w pa misterye menn. Ou di fanm nan tout bagay de ou, ou bay fanm nan tout detay de ou, ou toujou ap bat pou parèt onèt a fanm nan menn, pou ap di l yon seri de bagay pou parèt klè. Yow! Ou ka toujou onèt nan sa w ap di menn, men sa w ap di onèt la pa fòseman pou l reyalite w. Ou konprann? Pafwa gen de bagay w ap di fanm nan, pa egzanp si fanm nan di w èske w gen zanmi fanm, ou ka di mwen menm m pa konn zanmi fi non, pandansetan w toujou ap pale a fi, w toujou ap kole sou yon seri de lòt fi, w toujou ap fè blag ansanm avè yo. Yow, lè konsa fanm nan ap wè w vin misterye nan zye l menn. L ap di kèt, sa k ap pase konsa, kwè entèl di m li pa sesi a, pandansetan gade kòman l ap aji. Ou ka toujou fè tout bagay sa yo nan plizyè sans menn, pa janm kite fanm nan konn tout bagay de ou. Konprann, pa janm kite fanm nan dekouvri w nan yon seri de bagay menn. Fanm nan pa ka konn konbyen rad ou gen, fanm nan pa ka konn ki tip de rad ou renmen an reyalite menn. Sa yo se yon seri de eleman k ap fè w parèt nwizib nan zye fanm nan, e m p ap ba w manti, lè w parèt nwizib la, se sa k pral fè fanm nan atire pa ou menm. M garanti w si w kontinye ap fè katerè sa yo baz, p ap parèt atiran nan zye fanm nan, lè sa fanm nan p ap wè lòt solisyon ke fwendzone w, ke pran w pou zanmi, paske l ap wè w pa diy, ou pa kalifye pou vin mennaj li menn. Jan m di w la, si w ta renmen konn kòman pou vin renmen a fanm sa pou sòti nan fwendzone nan baz, di sa nan kòmantè, epi n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Tchaw!